Bonjou e bonswa tout moun. Sa pral depan de lè ou pral gade videyo sa. Non pa m se Yolin Clercius, ou sou chanèl Yolin Teknoloji a. Si ou poko abòne, m ap mande w kapab fè sa, yon fason pou pa pèdi okenn videyo ke nou n ap lage sou chanèl sa. Nou konnen chanèl sa se enfòme moun, pafwa nou mete kèk ti videyo distraksyon tou, pou ou kapab retire estrès tou. Donk, men chanèl la, vrè fondasyon chanèl la, se enfòme moun. Donk, moun ki abitye ak chanèl la deja konnen gen anpil videyo deja ki deja disponib pou kapab ede w. Jodi a videyo mwen pote pou ou se kijan ou kapab mete yon son espesyal pou chak apèl, pou chak mesaj WhatsApp ou genyen. Poukisa nou di sa? Pou chak kontak WhatsApp. Ou konn ap fè yon travay ki ijan, ki enpòtan. Gen moun k ap ekri w, moun sa yo, gen moun ki konn ap ekri w, men moun sa k ap ekri w la, li pa tèlman enpòtan pou w pran apèl li. Donk, pandan li pa tèlman enpòtan pou apèl li a, men lefètke ou gen yon sèl son, yon sèl son WhatsApp pou tout moun k ap ekri w yo, ou vin oblije, lè yon moun ekri w, w al wè kiyès moun k ap ekri w la, paske gen moun ki enpòtan sou WhatsApp ou, gen moun ki pa enpòtan. Ebyen, pou kapab fè fas avèk sitiyasyon sa, nou vin ak yon videyo pou ou kote ke ou pral kapab mete yon son espesyal pou chak nimewo, pou chak kontak WhatsApp ou. Donk, si te madanm ou, oubyen patwon ou, ou konnen nimewo sa enpòtan, w ap mete yon son espesyal pou li, pou lè patwon sa ekri w, w ap deja konnen. Son an ap fè w konnen se patwon an ki ekri w, oubyen se madanm ou, oubyen se mennaj ou ki ekri w. Konsa, lè lòt mesaj yo ap moute, w ap deja konnen mesaj sa yo pa enpòtan. Ann ale san pèdi tan pou videyo a pa twò long. W ap ouvè WhatsApp ou. E lè w fin ouvè WhatsApp ou, kounye a, pa egzanp, mwen prale nan nimewo sa la. Ok, kounye a lè w fin ouvè l konsa la, w ap ale nan nimewo w ap chwazi pou mete son espesyal pou li a. W ap ale nan 3 ti ba sa konsa la. Apre sa, li pral di w modifye. Si telefòn pa w la an fransè, oubyen nan kenpòt lang li a sèlman, w ap ale nan modifye. Lè w rive nan modifye la, kisa ou menm ou pral fè? Kounye a la, w ap bay yon ti moute konsa, w ap chwazi la. Li di w gwoup, si se yon gwoup w ap kreye, w ap mete yon non pou li. Men nou menm prensipalman sa nou bezwen an, nou vin la. Li di sonè prensipal. Donk sonè prensipal sa la, se son sa ki prensipal. Men son de notifikasyon, son moun, lè moun ekri w la. Se son sa. Kounye a la, ou menm ou pa vle mete son sa pou tout. Se son sa kenpòt moun ki ekri w sou WhatsApp genyen. Kounye a la, ou menm ou vle chwazi yon lòt, w ap klike sou son an. Kounye a la, ou pral chwazi youn nan son sa yo w ap mete espesyalman. Pa bliye son prensipal sa, se sa. Se sa ki son prensipal la. Kounye a ou menm, tout moun ki ekri w sou WhatsApp, se son sa k ap moute. Kounye a la ou menm, ou vle mete yon lòt son pou nimewo sa espesyalman, jan m sot montre w la. Nou wè ki etap m sot pase pou m pa tounen dèyè. Ou pral chwazi youn nan son sa yo w ap mete. Kounye a la, imedyatman moun sa ki enpòtan pou ou a, swa mennaj oubyen patwon, eksetera, enpòtan pou ou, w ap chwazi yon lòt son w ap mete pou li konsa, menm lè lòt moun yo ekri w, menm son sa ap toujou moute, men patwon oubyen mennaj ou a, oubyen mari w la, w ap mete yon son espesyalman pou li. Lè li ekri w, w ap deja konnen se li menm ki ekri w paske ou mete yon son diferan pou li. Donk pou videyo a pa twò long, nou kanpe la sèlman, gade byen sa nou fè a pou w kapab fè l. Mèsi anpil, pa bliye abòne.